baz? Kilè n ap lage? Kilè n ap lage? Yo pale m de ou. Yo pale m de ou. Bagay yo ap pale. Enhen. Pa gen anyen serye monchè. Konsa. Nèg yo gen dwa fè bri. Nou cho wè la mèt la. Son konnen l ye nan san dosye papa. Se misye k konnen nan zòn nan la. Men ou menm. Ah monchè mwen m pa nan anyen, m pa nan anyen. Pa gen anyen. Misye pa gen pou wè menm. Pale m, pale m de ti manzè nou, pale m de ti manzè. Manzè la menm, manzè ap bay pwoblèm nan lari a menm. Monchè pandan. Tonbe pou li. Pandan m ap di w sa, misye ki vin avè m la, ki di l ap ban m yon ti grenn la maten an. Yon ti grenn konprime pou bwè? Oubyen grenn kisa, grenn kisa? Grenn kisa? Ti grenn nan, kòman ti grenn nan pa Pa pale m de ti grenn, kòman grenn nan? Grenn fanm? Kòman? Wiki for life, my nigga, my nigga. Pa tande nou non. Nèg poze nan zòn nan. Mesye, talè a mesye. Men pandan m t ap vin nan wout la menm, m wè yon ti grenn, bèl ti blak anfòm. Men ke m pa konnen tou si nou te wè li pase la mesye, m pa ba w manti mwen, mwen menm vrèman mwen rive sou li. Bon kote nou wè l fè la? E poutan, se li, li menm mwen t ap espere la tou wi. Nou t ap espere la, men nou pa janm wè li pase la? M pa kwè se ti blak sot pase la kounye a menm. M pa kwè se ti manzè menm. Men kwè sa ke m di a se li menm ki n ap pale mesye. Paske ti dam ki mete yon pantalon ble sou li, yon jeans ble sou li, Monchè ou la. A yon ti bagay nwa nan pye l. Wi. Kòman se jan? Men nan katye yo rete la mesye. Pou jan misye ap pale jan renmen ti fanm sa, de zanmi, kòman n ap wè jwe bay sa la? Se pou fanm sa w ap pale de li. Ou fè chabon, ou fè chabon. Monchè, anfèt, sa ke m di an, mesye konprann li, men m pa kwè. M ap toujou kreye yon fason se pou m kwaze avè l. E kòman w ap fè kwaze avè l tandiske misye zanmi w, de zanmi nou ye, kòman w ap fè sa? E pandansetan se li n ap tann la wi. Pandansetan, se li misye ap tann. Ap tann li. Mwen kwè manzè ap retounen pase l ankò. Antouka mesye, yon fi pa ka ban nou pwoblèm paske zanmi rete zanmi. E pa w di fi pa ka ban nou pwoblèm. Gen fi, gen fi, gen tè. M sezi. Ou pa al Ayiti? Non. Epi m pa janm wè w. Ah. Nou lage moun. Mezanmi, m pa lage w pitit mwen, m pa lage w. E se si m pa t ap pase la, m pa t ap wè nou. Ou chanje kay? Moun Chili pa m p ap chanje kay. Non. Mesye, jan m pa janm wè nou pou nou bay ti blag. Jan m gen blag Ketia. Gen koze. Ou pa konnen, ou pa chonje ti eleman ki te renmen avè w ki te di l nan sòl la? Sa k te fè kou sou ou a? Humm. M sot wè l wi. Mwen sot ap pase la m wè yo, ou pa wè m. Pandan m wè nou an m tou san vini sou nou paske m pa pase bò la. Oh, li sou koze avè m. M ap fè yon kou sou li wi. M ap pran, n ap fè bwa pou li tande. M pa t janm wè w ki fè nou pa t planifye. Epi w gen bagay nan men w madanm. N ap fè bwa pou li, pa fatige w. Chaje. Kòman mon fi? Kounye a li te dèyè w? Li wè m ap pase, li panse m pa rekonèt li. Ou te montre m li nan foto. Wi. Li panse m pa rekonèt li. Nèg Chili pa janm pa nan sòl. Mwen m ap fè l touche sòl sa. L ap touche l, pa fatige w. L ap touche l. Li ban m nimewo telefòn li. L ap touche sòl la, pa fatige w. M ap fè bwa pou li. Nèg Chili vakabon twòp. Menm yon ti travay pou yo chache pou ou, yo mande w fòk ou renmen avèk yo. Sa vle di l pa nan sòl vre non, Ketia? Non. Tout nèg Chili wi toujou nan sòl wi pitit. E la pou mwen, la pou mwen. Men sa fè m ap pran pasyans, m ap chita la pou jounen an, fò mwen. Oh, Princess. Hola. Kòman ou ye cheri? M anfòm, e ou menm? M byen wi. Ou ban m nimewo a ou ba l non mwen cheri. M te ba ou l? Ki nimewo m te ba w? Ou te ban mwen 45 33 02. Ah, ou pa t byen mete l. Ban m mete l pou ou. Koupe tou. Mèsi. Dakò, cheri. Men dakò, m pa rete non, m ale. Dakò. Pwoteje w, wi. Mèsi. Dakò. Gen bagay m pral achte deyò a. Ok, princess. Oh, sa gen la patizan? Frè pa m. Sa gen la menm? Sa k ap fèt? Ah, nou la, e patnè pa m. Nou pran wi men, m pa gen kontwòl ou menm. Anpil tan wi frè m. Ou konnen pwoblèm travay menn. Ou konnen nèg ap travay lwen bagay sa yo, sa k fè nou pa ka wè men. Tan, e nèg, gwo nèg, wi nèg ye. Lontan m pa wè nèg. Fò nou pa gen nenpòt 3 zan menm. Oh, plis ke 3 zan monchè. Sa w regle menm, sa w regle menm, sa w regle. Ah, nou la menn frè m. Yon ti fanm k ap ban m pwoblèm konsa patnè. Fanm zòn nan la ou? Wi menn, nan zòn nan menn. Paske avan yè m wè l. Li ban m nimewo telefòn li, men li genlè mal met nimewo a pou mwen. Kounya, jodi an la m wè l ap pase. Kounya la li vle ban mwen nimewo a, m pa konn kijan m ka jere sa. Men ki ti zanmi, èske ou panse m rekonèt li? Èske l pa rekonèt mwen la? M pa konnen, m pa konnen si w rekonèt li, èske l rekonèt li, men li pa yon moun kòmsi ki twò rekoni non men. Donk, sa ka rive m ka rekonèt li wi. Ki fòm, ki jan de moun li ye? Ti fòm li ye, ti anba, byen nòmal, bagay sa yo menm yo, m p ap ba w manti, m tizè anpil baz. Tizè, m p ap ba w manti, m tizè baz, m tizè. Sa m wè ki enpòtan la menm. Okontrè menn, si w te rekonèt li, menn, ou te ka ede m menn nan sans sa menn, paske menn manzè ap fè tèt pati menn, m pa konn sa pou m fè ankò baz. Bon, sa pa yon pwoblèm non. Depi m konnen kiyès li ye, m ka ede w men fò w konnen ou pa t sa pa yon pwoblèm menn. Non plis tou ou konnen nan zòn nan la, nan zòn nan la m rete menn, tout medam yo se. Enben yo pou banm kontwòl afè a, ou konprann sa m di w la? M pral moutre w foto l mete li, ou konnen m pran nimewo a, WhatsApp li moute bagay sa yo, ou konprann? M pral moutre w foto a patnè. Ou konprann? Sa e foto l menm. Ou konprann? Oh! Ou rekonèt li? Petiane menm. Ah, ok, manzè rele Petiane. Wè, wè, Petiane. Ya. Men, li pa di piti non, men. Sa? Ban m rele medam yo pou m ba yo zen sa. Fanm sa pa janm pa nan sòl, mwen menm li panse l ta vin bay manti, pral fè bwa pou li. Nou 3 nou pral fè bwa pou li. Ah, ban m rele medam yo.